Mwen pa renmen lè yon moun ekri m sou WhatsApp epi m pran tan pou m fè moun nan repons, epi moun nan gentan ekri m, oh epa w anliy ou pa fè m repons. Ebyen jodi a nan videyo a mwen pral moutre w menm si ke w anliy moun nan pap janm wè si w anliy sou telefòn ou. Pou nou kapab fè sa nou prale sou WhatsApp. Ok, lè nou rive sou WhatsApp, n ap klike sou 3 ti pwen sa yo la. Lè nou rive la n ap klike sou paramèt. Lè nou rive la, n ap gade kote ki make Konfidansyalite, n ap klike sou li. Lè nou rive la, n ap gade kote ki make Prezans an liy, n ap klike sou li. Si w mete sou tout le monde, sa vle di tout moun ap kapab wè lè w an liy. Si ke w mete l sou mes contacts, se sèlman kontak ou k ap kapab wè lè ke w an liy. Ebyen, kounye a n ap mete l sou personne. Sa vle di ke menm si w an liy, pa gen moun sou kontak ou k ap kapab wè si ke w an liy, zanmi. Mèsi paske w te gade tout videyo a. Si w potko abòne, abòne avèk chanèl Rovenson 509 la pou w pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.